E sa k fè wè m pa prese vini an, se paske chofè m lan pa la. E se sa k fè m ap tann li pou m wè si l ta gentan vini. Bon, m wè l p ap vini, mwen oblije fè wout lan apye paske papa m pa ban m aksè pou m nan kondi nan lari paske m poko gen 18 an. Jan w di m nan wi. Wi, bon. Èske m oblije ba w manti? Non. Olye w pran lari an apye, m kwè ke li te ka kite w kondwi. Paske, èske w pa konn kondwi? Non, menm kle an, kle machin nan pa nan men m paske se chofè an li bay kle an. Jis pou m ka pa eseye kòmsi pou m ta di lè chofè an pa la m ap pran machin nan pou m sòti ansanm avè l. Pandansetan, m anvi fè, ou se yon moun ke m renmen anpil e m anvi fè tout sa k depan de mwen menm pou m fè w plezi, bagay sa yo men e avan m ap kòmanse pa biznis. Ou konn ki konsèy m ta ba w? Pito w tcheke yon ougan pou wè se pa kèk mal yo fè dèyè. M ap fè yon biznis pou ou. Paske depi lè m ap leve, m jwenn m gen anpil lajan sou kanè m, bagay sa yo, papa m. Yo, m p ap ba w manti. E pa ti bagay, e pa ti bagay raz non. Ah bon. Pa gen pwoblèm non. Sa vle di m vle fè kè w kontan. Pa gen pwoblèm non. E dejwe yo dejwe w. Sa va Niki man? Jounen an fin pase gade yon solèy man. Misye te ka byen fè kòb man. Again. Yo, poze wi frè. Sak pase man, m pa san lè a m ba ou man. M pa san lè a m ba ou man. Ki kote? M gentan livre machandiz anlè a wi. Ou pa soti jodi a man. Ok, ou pa bezwen ou pa bezwen kontinye. E sa e chofè m lan, e misye kòm chofè m lan. Bon depi maten m ap tann ou lakay la men, m pa janm wè w men. Sak pase? Bon kle a e nan men w li ye men. Kounya m bezwen sòti men m pa ka sòti. Sa w ap fè m konsa? Ou wè misye t ap bwè? Depi m di w koupe, m wè w koupe w lage, kounye a w ap di m si w mèt lage. Pa fè sa. Voye l anlè. Lage m di w. Kòman si l ta bwè a e nou 2 aktè ansanm? E, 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 nan biznis lan m di w, chofè kisa? Men kaka. Ah ok, nan biznis papa m nan. Ah ok, m konprann. Sa vle di nan biznis sa misye ap ban m la menn? Ou pa konprann? M gentan al livre dlo anlè a menn. Jodi a, gade menn, on solèy cho konsa, hein, on solèy cho konsa, pou w ta al brase pou w fè 2 gouden, e chita w vin chita pran plezi w a fanm menn. Mezanmi, frè m, ban m fon chita, e jèn gason yo mèt apiye w la. M gentan al livre dlo nan kote w konn achte a wi menn. Pandan m ap livre dlo kote w konn achte a, w pran m pou chofè w pou sa menn. Ou pa byen nan tèt menn. Dejwe yo dejwe w wi. Sa l ap di konsa? Non genlè se ou menm ki bwè. Ou konprann sa l ap di a? Gade, gade Niki k ap pase m nan kaka. E ou pou m ta mande? Ou konnen m janm konn ap bwè menn. Pa zanmi w li ye? E mwen ap vin mande m si m. Demwazèl ban m di w bagay pa pou ou. Pèp ayisyen nou pral kriye. Misye son machann dlo. Men kaka. E map tou di w sa pou ou met sa nan tèt ou. M pa konnen si se zanmi parèy ou li ye bagay, m pa konn sa nou ye. Misye son machann dlo. Misye ap vann dlo. Epi tou, e tou kapte sa nan memwa nou. Machann dlo pa pran randevou nan solèy cho. Mezanmi, frè m, ban m fon chita, e jèn gason yo mèt apiye w la. Ou tande, machann dlo pran randevou lè lapli ap tonbe. Dakò baz? E sa nou pale.